K ap vin anba, men, sa move. Bonswa Alex, sa k ap fèt? Ou anfòm? Anfòm. E pou la premye fwa m wè w nan zòn nan la, ou ka di m kote w rete bò isi a? Mwen pa rete nan zòn nan la, mache. Mache w ap fè, ou ka akonpanye w? Non, li pa posib. Kèt, jan m wè w rete yon bèl bagay. Èske w pa gen mari bagay? Non, m pa gen mari. Oh, ou ka tou la, m pa konnen si w ka pèmèt mwen, ou ka akòde m nimewo w pou n ka fè ti pale, wè sa m di w la? Bon, m ka ba w nimewo a, men m pa kwè non, m pa kwè m ap kapab. E kòman w pap kapab la? Non, paske m pa vle pou gen mennaj pou m al, mennaj yo ap pa ka ban m. Monchè, m pa afè mennaj la, cheri, kite sa. Wè si ou menm ou pa gen mari, mwen m pa gen madanm, se ke se de moun lib ki nou ye. Sa vle di nou ka fè l, wè sa m di w la? Ok, pa gen pwoblèm, m ba ou. M ap jis mete nimewo a la, mwen, wè. Ok. Ay nimewo a? Wi, e li menm. Pa gen pwoblèm, m ap rele w. Ou di m jwenn men, shit, sa deja nan men m, m pa ba w manti men, m pral griye sa, ou konprann? M pral rele manzè, m pa konn si l gen WhatsApp, fanm koulye a, limena koulye a yo pa gen WhatsApp men, ou konprann? M pral bat la pou m gen sa nan men, koko, m pral frape kokoye manzè men. Antouka, bon m deplase, m ap fè yon bagay. Lè m pati la menn, m kite yon kòb dewa pou li ka fè manje pou mwen menn. Li pa janm fè manje. Manzè pral di anpil wi menn. Shit, manzè ap vini menn. Manzè ap vini. Ou pa wè m ou menm, depi maten m ap chache w m pa wè w. M pa t la non frè m, m t ap fè ti mache. Oh, ou t ap fè ti mache sèl? Kote w t ale sè? M ap mache, m te nan zòn nan. Bon, m pa dakò pou mache konsa sèl. Ou konn Ou sa pa dakò a cheri, m granmoun frè m granmoun. Oh, ou granmoun? Wi, m granmoun. Anben ok sè m, sèlman ou mete m veye, mete veye w sè m. Ou pa ka veye. Konsa m di w, m di w, m pale w deja, m pale w kenbe yo deja. M pa moun tonton m avè w frè m, men m granmoun, m pa timoun. M di w non, m di w non, m di w pou m di w konsa pou w pa, m di w konsa pou w pa ansanm avè m, bon m granmoun m pa timoun pa pou m frape m, pa fè m bagay konsa tande. Apre sa m dakò. A ou konnen sè m, ou konnen pa gen bwa non pitit, tèt chaje, ou konn bagay yo pitit. Poze. A ou konn bagay yo. Maladi a frè m wi mete tout moun nan pwoblèm la wi pitit, tout moun rete yon bourik pitit, yon bourik anndan griye. Vakabon pa bay kòb nan lari a non pitit. M konn tcheke m pa jwenn bwòs ankò. Kòmsi w te konnen pitit, bagay malè. Oh medam, sa n ap fè la? Konn bagay yo poze, pa gen bwòs. Sa gen la, pa gen bwòs non pitit, lari a cho, lari a blanch. Lari a cho pitit, men m jwenn pa m nan. Ou menm nan. Oh pitit, ban m non. Ban nou non. Jwenn yon ti blòdè la pitit, ki fè tèt mwen sonnen. Sa? Sa di m la. Oh pitit, nimewo telefòn tonbe, bon m pa gen mari pitit, deja pa gen chans deja, ti grenn nan m kenbe l nan men m. Jan m bezwen youn mwen. E vre? Hee pitit li bon m te yon ti blòdè ansanm avè l nou pa konnen m ap tou fè l pou nou. Tèt chaje. An nou pa sou sa? M sou sa wi. Mwen menm m gentan jwenn pa m nan m pa konnen nou menm move tan deyò pa chache pa chache blòdè pa nou. Granmoun nan pa ret nan serye deyò a, blòdè yo. Pa gen bwòs nan lari a. Pa gen bwòs pitit. Y ap ba w lajan epi y ap ba w bon sèvis. Lakay la m pral fè manje kite pou frè m nan paske m wè frè m nan ka fè jalou pitit. Sa vle di li pa jwenn manje kote wè l ap fè jalou m ka rive lè ban m kèk kalòt pa bò figi m tande medam. Pa gen kore la non, pa gen kore la. Nèg la chita kote m nan la l di m li gentan jwenn yon nèg ou menm anpi tann dat nou nan lari a nou poko jwenn bwas ou menm k ap chache menm sa vle di bèl fanm li bèl fanm konsa li menm. Ou wè sa se ke nèg la. Oh m pa konn nèg la non si m te konnen m tap rive sou li ou konnen mwen m te ka rive sou li an granmoun m tap rive sou li konn bagay. Pa enkyè w non, ou pa ka nèg nan lari a non, nan men dèyè bwas mwen. Map chache konn kiyès li ye wi mwen ap pran nan men nou mwen menm. Sa w ap fè sèm? Wap fè. mesye. Oh, gade yon bèl ti gason. Sa la, mwen pral resi koze ansanm avè l la. E vre. Ou gen mennaj? Mwen gen mennaj, wi. Fò pa kite chèche w ale non, sa k pou di w. Non, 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 m poze. Paske m pa menm renmen deja, wè sa m di w la. Renmen moun ki renmen w, sa k pou di mwen renmen w, lòt la, ou ka renmen lòt la epi lòt la pa renmen w. Mwen rete kwè renmen ma chans lontan jan. Pa kite chans ou ale, mwen renmen w, di m pa renmen w. Men ou ka mache pi devan, mwen rete kwè w ap pi devan kanmenm, wè sa m di w la. Se patnè a pa renmen m mesye. Poukisa l pa renmen m la? M pa bèl fanm mwen l pa renmen m. E pou sa ou menm nan dja pi lèd pase m wi l ap fè fos fi a. Fò m jwenn ti bèt sa kanmenm, fò m pran l kanmenm. Lekòl, m gen madanm pou m bay manje, bon, se moun konn tire, bon, m pa jwenn moun pou m tire. Kisa m pral fè menm? M pa jwenn yon bon zanmi ki rele m, ban m yon misyon pou m akonpli. Kisa m pral fè? E mwen menm, m pa konn al tire nèg. Kisa m ap fè? Se sa m ap fè a se ladann pou m ye, m pa ka pa jwenn yon moun ki bezwen tire yon moun. Fò m ka fè l kanmenm. Fò m zam nan k la, li menm vwala pou granmesi. Se sa l ap fè m. Ok? Sè m nan la, fason m wè sè m nan ye la, jan m wè l ye la, papa, genlè manzè nan ti gason wi menn. M pa konprann manzè menm. Gade, dodjo m kite manzè pou manzè lave pou mwen, li pa lave. M kite pou l fè manje pou mwen, li pa fè manje pou mwen. M pa konn sa m ta fè ansanm avè l mesye. M konn kisa m pral fè wi. Gon nèg m zanmi ansanm avè l, yo rele Zo, Zo Pwason. Misye kantmenm m pral tcheke misye fò m lage dosye sa nan men misye kantmenm. Pase jan m wè manzè ye la, m pa konprann manzè ye, m pa konprann manzè menm. Nan fason sa se sèl misye ki ka ede m avè manzè. M ap wè sa m ka fè ak manzè kanmenm. E jan m wè ye la, depi m fin lage dosye sa nan men misye la, nenpòt nèg li wè a, se fizye l. M pa nan kaka avè pyès nèg. Se sè m nan menm. Fò m al kote misye menm. Ah men, depi lòt jou m ap mande pou ou men m pa ka wè w menm kote w te ye konsa menm. Pa tcheke m nan blòk, m konn kote blòk mwen ye mesye. M te tcheke m tcheke w ata menm nimewo telefòn ou m mande m pa rele w m pa ka jwenn ou. Ou konnen bagay yo se bwase m vann telefòn nan men, ou konprann? Se yon bagay konsa l ye vre men. Yon misyon m te dwe lage nan men w la wi menn. Bon konnen, yo konn ki se sa m fè pou m viv, ou konprann? Yon nèg m gen la ki m gon sè m menn, nèg la tèlman ba sè m nan pwoblèm menn. Kisa w deside fè avè l? M pa sa m ta fè avè misye. Kisa w deside fè avè l? E yon sèl bagay m ta fè ansanm avè misye. Di m non, ou konn se sa m fè. Monchè, men sa m ap di w pou fè m misye vini. Kounye a, misye se sèl sa li, nan, li pa lòt moun ki pou li wè, se sè m nan li wè. Se yon sèl bagay m ap ba w fè pou mwen. Se wè m, depi w wè m ap ba w veye manzè pou mwen, kwakèl nèg la w wè a. Fizye misye. Se yon sèl bagay pou fè. Ou konnen zo pwason pa nan jwèt, akoz de sa l pa nan jwèt. Pa gen danje menm. Tèlman ou konnen se zanmi m ye, m p ap pran anpil kòb nan men w. E konbyen kòb ou ka fè sa pou mwen? W ap ban m 20 000 pèso. W ap ban m 15 000 pèso avan, epi lè m fin ak emisyon an, epi w ap ban m 5 000. Twòp kòb monchè, non, twòp kòb. Zanmi m ye, zanmi m ye. Di konbyen w ap ban m? Bon, ok. M pa gen pwoblèm, m ap ba w 10 000 pèso menm. Pa gen danje, kòm se pa ti. Anben men, ou konnen m pral pase nan bank. Nan bank m pral pase, dekwa m pral regle afè kòb la, dekwa m ka pote kòb la pou ou. Pa gen danje. Ou konnen zo pwason pa nan jwèt. Kòm ou pa gen telefòn. Si w te gen telefòn, ou ta ban m telefòn, ou ta. Bon, m ka ba w nimewo a, se li menm m ka ba w nimewo a, tout tan se ou konnen m ka pran nan lari a, se sa m fè monchè. Ah, ok, ok, ok. Anben menm, kijan n ap fè sa? Pa gen danje, ou di m ki jou, nenpòt lè w rele m nan, m ap kwè. Se vre menm? Ya. Enben, pa gen pwoblèm menm. Enben, mwen m deja lage m wi menm. Pa gen pwoblèm. Ya, pa gen pwoblèm menm. Ok, ok. N a pale menm. Dakò. Ah.